chaken de nou. Nou ki fè wout lan, nou mèt konsidere nou kòm yon ewo. Konsidere nou kòm yon ewo paske nou depanse anpil lajan pou n vin la a, ok. Nou depanse anpil lajan, anpil enèji, nou pèdi anpil sa ke nou te genyen deja pou n vin la, pou n releve. Pa vin fè konpetisyon avèk kèlkeswa moun. Nou vin la a, dayè, konsidere nou kòm yon bebe ki ap rale. Konsidere nou kòm yon bebe k ap rale, nou pa moun ki pou vin anfas moun ki gentan gen dokiman deja, ki gen papye, gen yon tali bagay ke l kapab fè. Respekte tout moun ki deja avan nou yo. Epi se yo menm k ap ban nou sipò pou nou avanse. An nou pran pasyans pou nou tann. Yon moun fèt pou respekte moun. Dayè, mwen menm, m p ap janm mete m nan fas, anfas kèlkeswa moun. Menm si ou wè nan nou menm ki te fè wout la ansanm avè m nan, ki te pase, e nou rive reyisi, m p ap anfas nou pou m pral di konsa ou se menm ansanm avè m, non. Dayè, chak moun gen yon konpòteman ki diferan. E anpil nan nou menm ki sèvi mal ansanm ak moun yo, sa fè yo pale nou mal, yo pa vle anfèmen kay ban nou. Yo, y ap di yo nou mal sèvi ansanm avè yo, dayè nou pa gen rekonesans. Non, si yon moun te ede w, toujou panse avèk sa. Premye gren lapli an ki te leve grenn, ki te leve plant lan, fò nou toujou panse avèk jan de bagay sa yo. Mezanmi, se pa yon bagay ki fasil. Mwen menm, m pa vin anfas kèlkeswa moun, m vin chèche lavi, m ap gade si lavi te ka pèmèt mwen yon jou mwen ka sòti tèt mwen. Ok, m bay tout moun respè. Dayè, lè w vin isi an, ou poko gen machin, se moun ki pou sòti avè w, e moun ki pilote w, moun sa ou dwe l respè. Ou pa peye l kòb pou sa. Dayè, li ta enpòtan pou ta peye kòb, men ou pa gen kòb. Se tou nòmal moun nan sipòte w, respekte sa. Ou ka fè yon jou ka moun nan, ou fè 2 jou, mèsi. Ou ka fè l yon lòt kote tou, mèsi, paske konsa sa ye. E pa tout moun ki jwenn chans lan. Oblije, pa gen moun ki te dwe nou. Se nou ki dwe tèt nou, nou gentan rive la deja. Sèl bagay n ap priye Bondye, pou Bondye ta pèmèt nou, chaken de nou, rive jwenn aktivite pou nou fè, pou nou gen bagay nan men nou, pou nou ka fonksyone nòmalman. Ok? Se sa ke m t ap di nou, e zanmi m yo, frè m ak sè m yo. Se sa l ye. Se sa k enpòtan. Piga n al mete nou anfas moun pou n di, a, entèl ap pouse kò l, sesi, sela. Non, moun nan ka pouse kò l. Dayè l te la deja, l te pase etap ke w ap pase an petèt. Ou di mwens ke l genlè pa t pase l tou. Men pa al anfas li. Li menm li gen yon baz. Ou menm ou poko gen baz pa w la, epi w goumen pou tann lè w ka genyen l. Pa vin anfas moun nan. Bay moun nan respè l. Ok? E gen nan nou menm k ap di non, ou te alèz, m te alèz tèl kote. Sa se vi prive w, li dwe an kachèt, men ou dwe kenbe sa nan kè w, ou pa ka mete l anfas moun nan. Konprann? Menm si moun nan ap pale, li gen rezon pou l pale. Dayè, se paske yo gen sansiblite, yo gen kè nan men ki fè yo lonje men ban nou. Yo ede nou nan fason ke yo kapab. Konsidere sa. Ok, pa dekouraje moun nan. D'une fason pou lè yon lòt bezwen, pou l pa ka jwenn. Ok? Se sa l ye. Se konsèy sa ke m te pote pou nou jodi an. M swete ke nou pran l an konsiderasyon. Pa fè moun nan fache, pa al ba l pwoblèm. Paske nan tout bis moun yo ap pale, y ap di w sesi sela, ay non, li pa konsa. Ok? Paske lè moun nan te sòti, l rantre, l vini, fò w ka pale avè l nòmalman, ou pa bezwen al nan pwoblèm ansanm avè l, e pou fè moun sa wè ke ou pa bon oubyen tout lòt ki dèyè yo pa bon. Paske si l te ka chwazi pou l ede yon lòt moun, l oblije pa ede l poutèt ou menm ki sèvi mal ansanm avè l, ki pale mal avè l, ou ba l dekourajman. Ok, se konsa sa ye. Konsèy sa m te pote pou nou jodi an. M swete nou tout ka ki wè videyo sa, n a eseye konprann kòman pou nou konpòte nou, kòman pou nou pale avèk moun, pou nou ankouraje moun yo fè sa ki bon. Ok?